Aswè a, m pa konn sa w ap tande. M pa konn kote w ye. Men m kwè ke sa ou fè timoun sa, ou pa gen anyen pou peye ankò paske ou deja fè tout mal ki egziste sou tè a. Paske timoun nan li pa t di pou w te fè l. Ou fè timoun nan, ou gen dwa pa ka pran responsablite timoun nan, men ou gen dwa fè chè, ou gen dwa chèche pale avèk moun, moun gen dwa di w men ki kote ki ka ede w. Men lè timoun nan se yon timoun pitit ou ou fè, ki pa t di pou te fè l. Ou fin fè l, e ou konnen ou pa t gen ase mwayen pou w okipe l, aprè sa ou ale sou bwa vèna a ou lage timoun nan. Gen bon pwochen ki jwenn li jis nan demen, aprè li fin fè tout nwit lan anba sèrum an, ki jwenn li men li gen fyèv, timoun nan grangou, timoun nan sal, timoun nan pran tout kalte mizè ki egziste akoz de ou ki potko pare pou te fè timoun, w al ou fè l, epi aprè sa ou lage l nan lari. Donk m wè sa fè m mal anpil. E moun k ap lage timoun bò dlo Gwanamou yo, nou konnen gen bèt bò Gwanamou k ap manje, ki ka manje timoun yo, ki mòde yo deja. Mezanmi, nou pa ka fè pitit, nou konn tout sa pou nou fè pou nou pa ansent. M priye nou an gras aswè a, pa fè bagay sa yo. Paske, lè nou tande biwo leta yo, biwo leta yo, se moun k ap fè efò pou kenbe yo. Gen moun k ap goumen pou ede nou. Paske lè yon polisye ou anfas yon timoun ki pase nan lari, fè yon nwit nan lari, ki mouye, e tout kalte bagay sou li, donk ou oblije koube w pou pran swen, pou met timoun nan nan yon eta pou mennen l lopital. Donk timoun sa a, li pa t di pèsonn moun pou l fè l. Men si ou fin fè l, pran responsablite w. Donk se sa m te gen pou m te di nou. Paske timoun, ti jèn sa yo, n ap pede ansent, lage kò nou nan chalè, nou panse bagay la se yon jwèt li ye. Jodi a m wè de teni nou gen, gen de teni yo voye, se teni pou moun mete leswa, se yon teni pou w ale dwa nan disko, se pa teni pou moun mache a pye nan lari sou moun. Donk m ta swete ke nou chèche konnen teni sa yo, poukisa yo fè yo, a kilè.